kannòt mwen, mwen pa pè tanpèt. Si chemen mwen nwa, se Kris ki gid mwen. M a obeyi li, l a pwoteje mwen. Menm si tout moun kont mwen e tout bagay nwa, pawòl li p ap manke, li genyen pou l fèt. Tout sa k ap rive m va sèvi m yon byen. M aksepte soufrans kòmsi li te dou. Li p ap dire lontan, byento l a sispann. An Kris m a va kontan, m a plis ke venkè. Mwen pa pou plenyen, o non, soufrans ni bezwen. Kris te avèti m, sa gen pou vini. Pawòl li ansenye ke moun k ap suiv li dwe sibi tantasyon ak pèsekisyon. M a va priye anpil, se Kris k ap aji. Lè li nan kannòt nou, nou p ap pè tanpèt. Alelouya. Lè Sovè a nan kannòt nou, nou pa pè tanpèt. Nan minit sa, n ap fè apèl avèk tout frè, tout sè nou yo. Kèlkeswa kote w ap tande nou, kèlkeswa lè l ye a, n ap mande w pou w mete vwa ansanm avèk nou, pou n al entèsede pou tout moun ki nan ministè maten an. Si w gen kèk pastè ke w konnen ki nan ministè, kèk òm de Dye, kèk fanm de Dye, moun ki nan ministè maten an, evanjelis yo, misyonè yo, moun ki gen ministè lapriyè maten an, moun ki gen ministè jenès nan men yo, moun ki gen ministè fi, ministè gason, ministè timoun, moun ki fè mizik ak louwanj, moun ki nan ministè de sanktifikasyon, delivrans, moun ki nan medya, kèlkeswa sa yon moun ap fè pou Bondye maten an, moun k ap klin lakay Bondye pou fè lakay Bondye toujou rete pwòp, kèlkeswa sa yon moun ap fè pou Bondye maten an, nou pral pran yon ti tan pou nou leve yo devan twòn Senyè a. Nou pral mande Bondye pou Bondye fòtifye yo, pou Bondye fè gras. Li menm ki rele yo, li menm ki chwazi yo, li va kontinye aji nan lavi yo. O non de Jezi Kris, Bondye toupwisan, Papa n ki nan syèl la, nou vini avèk kè nou devan w jodi a. Nou koube n byen ba yon lòt fwa ankò devan majeste sen w, majeste beni w. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire. À cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Ou di kote de ou twa reyini, prezans ou la nan mitan nou. Nan minit sa, Seyè, nou vin enplore favè, nou koube n byen ba devan prezans ou. Nou koube n byen ba devan le nom de Jésus. Jenou nou flechi maten an devan Jezi Kris. Au nom de Jésus Christ, nou rekonèt, nou konfese ke toi seul es Dieu, Seigneur. E hors de ou menm, pa gon lòt ankò, Papa cheri m nan. Nou mande w padon, padon pou fot nou yo, padon pou inikite nou, transgresyon nou yo, padon pou sa nou fè, sa nou di, sa nou panse ki pa fè w plezi, Senyè. Lave nou, foubi nou, pirifye nou, wete tout ti tach nan lavi nou avèk le sang de Jésus Christ. Foubi nou maten an, Senyè. Foubi nou a midi sa, foubi nou aswè a, Papa cheri m nan. Paske w di pa gen okenn bagay sal, pa gen okenn bagay souye, okenn salte k ap antre nan wayòm ou, Senyè. Ou di sans la sanctification, nul ne verra ta face. Nan minit sa, Papa cheri m nan, nou mande w pou sanktifye lavi nou, pirifye nou. Senyè, sanktifye pawòl k ap soti nan bouch nou, sanktifye kè nou, sanktifye panse nou, sanktifye kò nou, sanktifye mezon lakay nou, sanktifye relasyon nou maten an, Senyè, sanktifye timoun nou yo, sanktifye tout sa nou ye, tout sa nou posede, o non de Jezi Kris, afen ke lè nou priye w, priyè nou yo va fè efè, lè nou priye w, priyè nou yo va monte devan w kankou de pafen ki santi bon, e konsa gras ou, benediksyon, favè w va desann an abondans, o non de Jezi Kris. Mete nou nan kondisyon, non sèlman pou nou sèvi w fidèlman, non sèlman pou nou rete konsekan lakay ou, pou nou rete konsekan nan men w, o non de Jezi Kris, men pou nou kapab rete konsekan nan travay ou. Nou beni w maten an, Senyè. Nou leve tout moun ki nan ministè yo nan men w, tout moun ou mete k ap travay pou ou, tout moun ou mete apa pou travay pou wayòm ou, Senyè Dye, ranpli yo avèk dife Sentespri w nan minit sa, fè yo mache ak otorite epi ba yo fòs. Nou kraze tout plan lènmi an kont yo, pou nou deklare viktwa sou tout fòs fènwa, o non de Jezi Kris, paske w chwazi yo pou yo mache nan limyè w, o non de Jezi Kris. Senyè Jezi, nou leve tout sèvitè, tout sèvant ou yo devan w maten an, Senyè. Tout moun ki ap preche levanjil ou, tout moun ki kanpe pou verite w, Senyè, ranpli yo avèk kouraj ou, mete lespwa ak fòs ou nan kè yo, fè yo toujou santi prezans ou chak jou pi plis. O non de Jezi Kris, pote limyè sou chemen yo, epi fè yo mache nan favè san limit. O non de Jezi Kris, okenn zam ki fòme kont yo p ap reyisi. O non de Jezi Kris, nan Matye 9, pawòl ou di, Jezi di disip li yo, rekòt la gwo, men travayè yo piti. Mande mèt rekòt la pou l voye plis moun pou travay nan rekòt lan. Maten an, Papa, souple, nou priye w pou veye plis, pou voye plis ouvriye nan jaden rekòt ou a. Fè plis fanm ak gason leve kanpe avèk dinite pou y al preche levanjil ou a. Fè tout moun ki te dekouraje leve ak yon dife ankò pou wayòm ou. Senyè Jezi, nou mete madanm, mari, pitit ak tout fanmi sèvitè sa yo, sèvant sa yo nan men w maten an, Senyè. Pwoteje yo kont tout atak lènmi an. Fè yo mache ak lapè ak lanmou ou plis chak jou. Kite Sentespri w gide kay yo. Fè tout mal, o non de Jezi, ki sou wout yo, deplase. O non de Jezi, nou deklare ak otorite ke tout fòs fènwa kraze, tout dyab ki leve kont yo tonbe, o non de Jezi Kris, paske men Bondye sou yo. Papa cheri m nan, mete dife, mete dife Sentespri w nan frè m yo, nan sè m yo, nan sèvitè w yo, nan sèvant ou yo, nan minit sa. Kite louwanj ak adorasyon plen kè yo, Bondye. Ranfòse yo chak jou pi plis pou yo ka mache avèk otorite, pa nan non pa yo, men nan non Jezi Kris. Ba yo direksyon, kouraj ak disèneman pou yo pa janm kite wout lan, Senyè, pou yo pa janm febli, pou yo pa janm dekouraje, paske w di nou nan Jozye premye vèsè 9, se ou menm ki ba nou lòd sa pou nou pran kouraj, pou nou pa janm dekouraje, paske w ap avèk nou tout kote n ap pase. Nou priye w pou tout sèvitè ak sèvant ou yo, Papa cheri m nan, pou yo ka toujou santi prezans ou, fè yo santi prezans ou, anvayi lavi yo avèk onksyon, anvayi lavi yo avèk prezans ou, Papa cheri m nan, paske nan prezans ou gen lapè, gen lajwa, nan prezans ou gen sanktifikasyon, nan prezans ou gen viktwa, nan prezans ou yo pa ka pèdi batay. Fè yo toujou santi ke w se wòch ke yo kanpe sou li a, o non de Jezi Kris, Bondye fidèl mwen an. Nou mete tout moun k ap travay pou wayòm ou devan w maten an. Fè dife w pa janm etenn nan lavi yo. Fè yo mache ak favè w, ak gras ou. Nou konnen travay lan difisil, men se ou menm ki fòs nou. Ban nou kouraj, ban nou fòs pou nou kapab toujou kenbe, pou nou kapab toujou itil pou wayòm ou. O non de Jezi, kenbe nou nan sanktifikasyon, nan sanktifikasyon, nan sanktifikasyon, pou nou toujou leve banyè sanktifikasyon, pou nou pa melanje pawòl ou an, pou nou pa fè kado pawòl ou, o non de Jezi, pou nou pa negosye levanjil de gras lan. Ede nou kanpe, kanpe, kanpe an dinite pou wayòm ou, o non de Jezi Kris, menm jan avèk 3 jèn Ebre yo, menm ke nou nan dife a, pou n pa dekouraje, pou n pa nye w, menm jan avèk Jòb, pou nou pa pale move koze, o non de Jezi, pou kapab konte sou nou, pou kapab konte sou nou, Papa cheri m nan, o non de Jezi, pou dènye jou, pou di, "Welcome my faithful servant, welcome to my kingdom." Au nom de Jésus-Christ, Seigneur Jésus, nou di w mèsi, paske ou deja ap aji pou yo, ou deja ap aji pou yo, ou deja ap aji pou yo. Kenbe yo nan lafwa, kenbe yo nan lafwa. Au nom de Jésus-Christ, nou priye w, pa paske nou bon, pa paske nou diy, pa paske nou fidèl, men nou priye w nan non presye pitit ou Jezi-Kris, ou menm ki te mouri, ki resisite, e ou menm k ap tounen vin chèche nou, au nom de Jésus-Christ. Béni soit l'Éternel, mon rocher. Béni soit l'Éternel, ma forteresse. Béni soit l'Éternel, ma victoire. Béni soit l'Éternel, ma force. Béni soit l'Éternel, ma joie. Béni soit l'Éternel, délivrans nou. Au nom de Jésus-Christ, nou kriye viktwa, viktwa pou chak sèvant, sèvitè, Bondye, viktwa pou chak moun ki mete men nan travay Senyè a avèk diyite. Nou beni, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel. Nou kouvri yo avèk san Jezi, nou kouvri yo anba zèl Senyè a. Nou remèt nanm yo, lespri yo, kò yo nan men w, Senyè. Nou remèt fanmi yo nan men w. Au nom de Jésus-Christ, kache yo, Papa cheri m nan, rann yo envizib, entouchab, inatakab, ensondab nan zye ènmi an. Au nom de Jésus-Christ, ba yo viktwa nan dòmi kou je klè. Au nom de Jésus-Christ, fè yo mache de viktwa an viktwa, de succès en succès, au nom de Jésus-Christ. Amen. Merci Seigneur. Tout glwa pou ou, Papa cheri m nan. Tout glwa, lonè, louwanj, adorasyon, ofrann kè nou yo pou ou maten an, pou ou a midi sa, pou ou aswè sa, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen.